Semèn sa figi m rete byen fre. Paske m rete anndan kay. Jan m te konn ap fatige kò m nan lari a, m pa fatige konsa ankò. Yo ban mwen 2, 3 jou, m oblije poze kò m. M pa t janm gen chans pou m te fè menm yon 2 semèn nan kay. Tout jounen m nan lari, tout jounen. Men kounye la, m tèlman rete nan kay, m fatige. Nou konprann? M tèlman ret nan kay, m fatige. Bon, mwen figi m vin chanje tou, wi. Figi m vin chanje. Kòman nou wè m? Kòman nou wè m, fanatik mwen yo? Nou wè figi m vin chanje oubyen m vin pi granmoun? Nou wè figi m vin pi granmoun paske m ret nan kay, m pa t konn rete nan kay. Paske tout jounen m nan lari. M se yon moun ki tèlman mache, li konn 10 è, 11 è di swa m nan studio m ap trese. Pou m wè si m a fè kòb, pou m voye bay fanmi, pou m ap okipe, ede fanmi yo. Kòm yo ban m yon ti non kounye la, m byen kontan ke yo ban m ti non an, yo rele m manman zanfan. Bon, kounye la, m poze, m rete nan kay, malgre li pa fè m byen, paske jan pou m ta ede moun mwen yo anba, m pa kapab. M pa kapab, paske yo mete m nan kay, yo di nou tout moun rete lakay. Mwen menm m rete lakay. M pa fin rete lakay nèt non, m di nou sa. Menm ke mwen di nou pran prekosyon, pa pran lari a, pwoteje tèt nou, mwen pa fin rete nan kay nèt paske m al travay. Paske m gen 2, 3 pasyan, m travay avèk yo. Men jan ke m te konn plis fatige, m pa fatige konsa ankò. Lè m ap soti nan lari a, fòk nou ta wè m tankou moun fou. M gen yon mouchwa ki se yon drapo, ki rele drapo Ayiti a. Lè yo wè m nan lari, yo konn se yon moun fou m ye. M mare bouch mwen, sèl ti tou zye a sèlman. Lè m fini, m mete gan nan men m, m al travay. E depi m rive nan travay la, m p ap demare figi m e m p ap etire gan nan men m pou jiskaske m fin travay. Lè m fin travay, m lave men m epi m pase sanitizer nan men m. E m soti, m p ap manyen anyen pou jiskaske m vin rive lakay mwen. Paske jan m wè maladi sa fini avèk tout moun nan peyi New York yo, la atè nan New Jersey a, nan ti depatman kote m ye la, mwen menm m p ap bay kowona fè dipren sou mwen, mwen menm. Paske m gen twòp responsablite nan peyi m pou m regle avèk fanmi pòv mwen yo. Men, sèl konsèy m te ka bay tout moun, nou tout ki gen pwoblèm, nou m pa di nou ret nan kay al travay, men pwoteje tèt nou. Paske lè maladi sa fin pase, fòk nou pote laviktwa. Ok? Frè m, sè m, pwoteje tèt nou. Nou ka wè, mwen menm ki la, m pa ka dòmi, paske m fin ret nan kay twòp. Malgre ti è m al bay blan, li pa ase pou mwen. Paske m konn travay pi di pase sa. Men pou moman kounye la, mwen rete lakay avèk pitit mwen yo, m gen tan pou yo, epi bon, n ap viv, n ap viv. Lavi a fòk nou viv, fòk nou rete pou nou pataje, fòk nou separe, fòk nou pwoteje lòt ki pa genyen yo. Ey, bon, m gon ti bagay pou m di pou moun Ayiti yo, paske m tande kounye la, medam ki te konn gen espwa avèk sou kont papi nan peyi etranje yo. Medam, moman sa a se yon moman lè papi voye de gouden ba nou pou nou pran e fè ekonomi, paske papi oubyen manmi, mesyedam, oubyen manmi bò sit la yo gen pwoblèm. Yo gen pwoblèm, nou menm lè nou gen yon moun, oubyen yon matant, yon tonton, lè nou gen yon moun nan peyi etranje ki voye 5 goud ba nou, fòk nou fè poko, fòk nou fè ekonomi. Paske rive yon moman la, yo pa ka ede ankò. Yo pa ka ede, yo gen pwoblèm. Moun k ap mouri pa bò isit. E paske nou, moun Ayiti, nou pa t janm panse gon bagay ki te ka vini, kòm di, kounye a tout koukouy klere pou zye yo. Pa gen espwa sou blan, pa gen espwa sou nwa, pa gen espwa sou blan, blan menm pa ka gade sou lòt peyi. Tout moun ap bat pou yo jere tèt yo. Nou menm tou, an nou bat pou nou jere tèt nou. An nou fè ekonomi. Paske moun, nou menm, nou manje yon sèl jou, nou manje jou nou jwenn nan, nou leve, nou manje vant nou plen. Nou pa janm panse pou demen. An nou fè yon efò kounye la pou nou panse pou demen. Ann plante tou, ann plante. Ann plante. Ok? M bezwen 100 moun. M bezwen 100 moun abòne avèk chanèl mwen an. Silvouplè, fè m gras, tout patizan m yo lage yo nan gwoup nou, share videyo m yo, pou m kapab jwenn anpil view, pou m kapab jwenn anpil moun abòne a chanèl mwen an. Ok? Mwen gen yon non ki chanje, m te konn ap di Ti Nelly oubyen Nelly Léogâne, men Ti Nelly, bon kounye la, m tèlman vin genyen, m pa konn si se twòp moun mwen genyen sou reskonsablite m, bon yo chanje non an, m pa konnen, paske se granma k ban mwen, granma rele mwen manman zanfan, m pa konn kote l jwenn avèk non an, li rele m manman zanfan, m pran non an wi, manman zanfan. Granma rele m manman zanfan. Ok, frè m, sè m yo, mwen salye nou. Mwen di nou pwoteje tèt nou. An nou kenbe, an nou kenbe, bagay yo pa fasil. Ayisyen yo pa gen travay, Ayisyen yo ap kriye nan New York. Bon, m kwè kote m ye la, pifò Ayisyen lakay yo ye. Moun ki ap travay kounye a, e moun ki t ap travay nan lopital yo, moun ki gen, ki nan nursing home yo, se sòt de travay sa yo. Tankou nou menm, nou toujou al travay, men menm valè lè nou te konn ba nou yo, nou pa gen yo ankò. Men nou toujou gen chans nou travay, paske nou travay avèk pasyan yo, nou toujou gen chans nan travay. Men kantite lè nou te konn fè, konbyen è de tan nou konn fè, nou pa fè yo ankò. Bon, m ap kenbe, m ap kenbe. M ap kenbe paske m gen twòp gwo responsablite. Fòk nou kenbe pou nou kapab lite, epi pou nou ede moun tou. Ede, an nou ede, an nou ede nan peyi Dayiti, an nou ede frè nou, sè nou yo. Frè nou yo ki di, frè nou, sè nou ki di konsa ke kowona pa egziste a. An nou padone yo paske yo pa konnen, yo pa wè. Men nou menm ki Lafrans, k ap viv Lafrans, ki Ozetazini, tout lòt kote k ap viv sa k ap fèt la. An nou eseye pase mesaj la pou yo, pase mesaj la pou nou di bagay la egziste tout bon. Maladi a egziste vre, moun ap mouri. Mwen menm lè m jwenn yo, pafwa m konn voye videyo pou m montre kote kouman moun yo nan sak yo ap jete yo. Yo pral antere yo. M voye videyo pou yo kapab kwè, malgre yo pa kwè vre, men m fè efò, m fè efò pou yo kwè. Ebyen, m p ap tann pale anpil sou videyo a. Silvouplè, fè m gras, abòne a chanèl mwen an, epi tanzantan m ap pote bon ti mesaj pou nou, m ap pote bon konsèy pou nou, m ap fè kè nou kontan. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pwoteje nou. Pase yon bòn sware. M pa gen dòmi nan zye menm, paske m ret anndan kay twòp, ok? M pa ka dòmi.